antre al pran nan espas kote yo t ap retransmèt yon sèvis jedi a, ebyen yo libere byen bonè maten an. Nou pa gen twòp detay pou kouwè l ye la sou kondisyon liberasyon moun yo te kidnape yo ki se, n ap raple, pastè Odalis Estimé, pyanis Relmir Jean Pierre ak 2 lòt teknisyen Stephen Jérôme ak Francisco Dorival. Nou wè yon premye imaj ki montre jwa pwòch yo nan moman liberasyon an. Yon trè bòn nouvèl antouka pou legliz advantis ki jiska yè fidèl yo te toujou sou chòk e yo te kontinye ap priye Bondye pou mande ravisè yo tanpri libere fidèl yo. Priyè a ki monte, gras la desann gyègyè avèk liberasyon sa ki finalman efektif nan lannwit yè pou louvri maten an. Men pou n pral swiv yon repòtaj avèk Marc Gerson Félistin ki li menm t ale sou plas ben pou te al pale e swiv mès ki te genyen an e pale avèk fidèl yo anvan menm liberasyon 4 moun sa yo ki yo menm libere yè swa. Gen Bondye, mete gen pwisans, gen pwisans, se le dwa de Dye ki pral frape par la fwa, nou kwè bra Bondye pral frape, men voye dosye yo monte, voye non yo monte, voye non yo monte anba live la. Nan stidyo gwoup gospèl kreyòl ki nan menm espas ak legliz advantis Galahad Dikini 63, premye avril 2021, anviwon 9 è nan aswè. E n ap pral chante le nom de Jésus est si doux, le nom de Jésus est si doux. Se pa teyat k ap monte, se pa pwason davril nonplis. Enkwayab, nan moman sèvis priyè sa ki te an dirèk sou rezo sosyal yo, nèg ak zam tankou malfini ki wè poul plonje nan espas la. Nan imaj yo ka wè pastè Odalis Estime ak lòt sèvitè ki t ap chante ap tante kache pandan youn nan bandi yo, gwo zam nan men, vin trennen yo. Jou swa sa, nèg yo kidnape 4 moun legliz la. Pastè Odalis Estime, Welmir Jean Pierre, Steven Jérôme ak Francisco Dorival, pou kouwè l ye la moun sa yo anba men ravisè. Youn nan responsab legliz la, Doktè Greger Figaro, ap pale ak ravisè yo. Nou mande ravisè yo prese prese lage moun sa yo pou nou. Bay Gospel Kreyòl Ministry yon chans. E pèmèt ke se travay Bondye ke n ap fè, se nan sa nou kwè, se nan sa n ap avanse, e ke yo lage moun sa yo pou nou. Nou t ap kontan anpil. Ensidan sa ki piskannen lespri moun nan legliz advantis Galahad pa t anpeche yo fè sèvis samdi maten. Nan legliz la, depi nan antre a, moun ou kwaze yo ka li tristès la, gen moun ki menm ak dlo nan je. Se yon sèvis ki demare maten samdi sa a san prezans pastè Odalis ak lòt sèvitè yo ki ap konnen jou nan men kidnapè. Chante, priye nan pye Bondye ki dwe fè yon mirak, kidonk moun sa yo dwe retounen vin jwenn yo. Kisa k ka etone moun ankò ann Ayiti? Antouka, nan entèvansyon l, pastè sa montre sa k pase a revòltan anpil e l kite yon gou anmè. Anndan legliz menm, bandi ap rantre pran moun san okenn pwoblèm. Ayiti, peyi frajil. Pa gen leta pou okenn moun pote plent, men Bondye y ap priye a ap ka tande yo. Frè e sè, jounen m ap pale a, m revòlte atò. E m ap pote plent mwen devan Letènèl. E m ap di nou kisa m di. M ap di nou kisa m di. M fè endiskresyon. Kote m ye la, je suis prêt à mourir pour la gloire de Dieu. Mwen m di ke les kidnappeurs qui ont kidnappé les frères, nos frères, la Bible dit, la Bible dit ce que le Seigneur veut, ce n'est pas la mort du pécheur, mais c'est qu'il change de conduite, qu'il se convertisse au christianisme et qu'il vive. Y ap priye, yo gen asirans, yo kwè, epi y ap tann liberasyon 4 frè yo avan lontan ki dwe vin temwanye grandè Bondye, anyen pa enposib pou li. Pandan kretyen advantis yo kontinye ap priye, ravisè yo, selon yon sous nou ka fè konfyans, egzije 2 milyon dola ameriken pou libere moun yo. Antouka, zak kidnaping yo ap rapousuiv pa bò isit. Bandi ak zam san limit, yo deplwaye lè yo vle, jan yo vle. Dayè, se yo ki fè lalwa. Dènye ka kidnaping sa nan legliz advantis Galahad, Dikini 63, montre aklè peyi sa p ap dirije. Ou pa ta di se yon savann kote tout kabrit lage ak kòd nan kou yo. Nous avons péché, nous avons commis l'iniquité, nous avons été méchants et rebelles, nous nous sommes détournés de tes commandements et de tes ordonnances. Macguerson Philistin, Caraïbes FM. Mèsi anpil, Marc Gerson Philistin, kolaboratè nou ki t ap prezante n repòtaj sa a. Donk, tout kouch nan sosyete a jwenn men sòl pa yo. Donk, legliz, pèsòn moun pa t janm imajine ke pandan mès ap fèt an dirèk, ke nèg ak zam t ap franchi teritwa legliz, anlve moun, anlve pastè. Donk, nou rive nan yon lòt faz jounen jodi a. Se yon faz desiziv, PRR, Guerrier, donk, pou n kesyone tèt nou, kot peyi a prale? Èske finalman kidnaping nan, li pral yon bagay pou nou viv avè l oubyen asepte viv ak li? Èske popilasyon an finalman ap rete bwa kwaze, chacun attend son tour? Point d'interrogation. Donk, n ap toujou rete nan sa ki gen rapò avèk kesyon kidnaping. Wi, nan sa ki gen pou wè ak kesyon kidnaping, byen ke peyi a li ap viv fenomèn sa depi plizyè lane, men sa ki rive jedi a nan espas kote advantis yo te reyini pou loure Bondye a, revòlte sosyete a. E se sa ki eksplike reyaksyon yo, yo pa t manke pa tonbe pandan tout wikenn nan e jiska maten an avèk evolisyon sa kanmenm nan sa ki rive fidèl yo jedi a, piske nou konnen yo libere finalman byen bonè maten an. Jan nou di l deja, nou pa gen twòp detay sou sikonstans liberasyon, wi, non. Yè swa. Non, se pa maten, yè swa. Yè swa. Wi, yè swa. Donk, bon, nouvèl la konfime maten an. Donk, nou leve avèk li maten an. Nou pa genyen twòp detay sou kondisyon liberasyon fèt, men enfòmasyon, premye enfòmasyon nou te genyen, Guerrier te lèse konprann bandi yo t ap reklame 2 milyon dola ameriken kòm kondisyon pou libere pastè a ak fidèl la ki, fidèl yo ki finalman lib depi yè swa. Yon premye reyaksyon maten an, se dabò sou liberasyon, men byen avan sa, Federasyon Pwotestant Dayiti te gen yon nòt yo t ap prepare pou mete deyò pou fikse pozisyon sou sa k pase a. Prezidan federasyon an dirèk avèk nou, pastè Calix Fleuridor. Pastè Calix, bonjou. Bonjou Pierre Renel, bonjou Guerrier, bonjou Bobsy, bonjou Ayisyen ki ap koute nou an Ayiti kòm aletranje, bonjou tout kretyen nan peyi a, tout moun ki ap tande nou. Ebyen, la Fédération Protestante d'Haïti, ògàn reprezantatif de la communauté protestante d'Haïti, pwofite okazyon sa pou l leve vwa li byen wo pou di ke c'est assez. Sitou avèk fenomèn kidnaping nan, ensekirite a, krim sanparèy ki ap fèt tribò e babò nan peyi Dayiti, aprè kidnaping nan ki te pase nan yonn nan legliz nan peyi a, legliz kretyèn ki se legliz advantis setyèm jou nan Dikini, e osi nan menm jedi swa mwen t ap tande nan yon radyo nan kapital la, depi nan maten te gen anpil krim ki t ap fèt. O pwen ou moun mouri, kay boule nan Belè, e le pire nou tande gen yon menm moun ki t ap pale nan radyo a, yo foure moun nan fou tou vivan. M ap tande nan radyo sa, sa nou rive nan dènye limit nou, kote ke nou ap di legliz etan ke enstitisyon moral pa epanye, e nou gen pou devwa nou, daprè labib nan Sòm 11 vèsè 3, Li di, quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? Nou menm, legliz, antan ke enstitisyon moral, nou gen kòm zam nou pou nou itilize. Zam nou pou nou al nan lapriyè, paske sa ki rive, k ap rive nan peyi Dayiti a, nou wè li gen men envizib ladan li tou, paske peyi a se yon peyi ki vann avèk des démons, des mauvais esprits cruels ki ap bwè san chak jou, fòk san koule nan peyi Dayiti. Ebyen, nou menm legliz, kòm zam nou, nou pral kontinye priye, priyè pa ret ak priyè, pou ke demon sa yo ki anpeche peyi a mache ki vin rann jodi a Ayiti vin reprezante kòm yon wont aux yeux de l'international. E sa ki pi fè mal, se ke anpil Ayisyen, m ap pale ansanm avèk yo, yo di menm nan travay yo, yo pè di se Ayisyen yo ye, paske a chak fwa yo rankontre etranje, y ap idantifye yo, epi depi yo di se Ayisyen yo ye, kominikasyon an, li koupe, etranje a pa gen anvi pou kontinye pale ansanm avèk yo ankò. E yonn nan bagay, wi, wi. Pastè Fleuridor, ou di legliz la pral kontinye priye, men depi kèk jou la, legliz la nan lari, l ap manifeste, l ap mache akote plizyè lòt sektè nan lavi nasyonal la kont kidnapin. Legliz la pral kontinye priye. Èske legliz la pral kontinye mache tou an menm tan? Se ke nou konnen nou p ap kanpe a tout aktivite ki ap fèt pou nou kapab jwenn yon solisyon a l'amiable antre lèzaktè yo. Nou kwè ke paske kote sitiyasyon an rive la jodi a, kanmenm fòk nou jwenn yon solisyon. Nou pa ka rete paske nou toujou wè lè gen de gwo nèg k ap goumen, de moun ap goumen, yonn pa ka vide do lòt atè. Donk kanmenm fòk gen yon entèmedyè, yon medyatè ki parèt pou di bon an nou fè sa, nou fè sa pou nou kapab jwenn yon antant pou peyi a kapab soti nan sa l ye la a. Men pa egzanp nou menm, lapriyè se zam nou, paske Labib di nou n ap priye, n ap aji. Men gen plizyè fason nou kapab aji. Nou, sa k fè ke maten an n ap atire atansyon nou, n ap kontinye priye e n ap aji. N ap aji selon la parole de Dieu, selon nou menm antanke responsab fòs moral nan legliz la, nou wè bagay la rive, li twò lwen. Paske si legliz pa epanye jodi a, jodi a ou te mèt tande nenpòt moun ap fè nenpòt bagay, nenpòt zak, depi l rive menm devan legliz la, l ap pase di non, gen yon legliz la, m ap kanpe. Ebyen ou wè jodi a, donk legliz atake, ebyen demen si Dye vle nou mèt ap etann, yo pral atake moun anndan travay yo, bandi pral atake moun nan lekòl, nan tout aktivite kote ke ki reyini e moun, ebyen jodi a bagay la li twòp atò. Donk legliz la nou vle kanpe pou nou di san nèt ho, ebyen an nou jwenn ansanm pou nou rantre tout bon lapriyè pa ret ak lapriyè pou Bondye li menm li kapab oryante nou vè yon solisyon pli rapid nan kriz sa ke nou ye la. E m ap kontinye pou m di yon bagay, e pèp ayisyen, tout moun, ke moun ni bandi, ni otorite leta yo, pou nou di mezanmi koute, bagay la li depase pa lèzevènman. Gen 2 peyi nan Karayib la, jodi a w konnen depi Ayisyen fin fè klas segondè yo, yo stope yo pou yo pa rive nan inivèsite. Poukisa? Bagay sa fè m mal lè m vizite peyi sa yo. Poukisa yo di sa? Yo pa vle pou ke Ayisyen sa yo k ap vin devni dè inivèsitè, dè pwofesyonèl, pou yo pa vin alatèt peyi yo, pou ke sa k ap pase ann Ayiti a, pou pa vin fè peyi yo devni konsa. Ankò, gon gwo bagay k ap pase la, an Repiblik Dominikèn. Kantite Ayisyen k ap viv aktyèlman an Repiblik Dominikèn ki kouri kite peyi a, li rive a 2 milyon 700 mil moun. E yo prevwa disi mwa de jen, si pa gon bagay ki fèt Ayiti, y ap rive a 3 milyon moun. Kote ke Sendomeng p ap gen lechwa ankò paske l p ap ka sipòte kantite Ayisyen sa yo pou l fè yon reyaksyon. N ap mande nou menm, pèp ayisyen nan moman sa a, an nou pran konsyans. Mwen konn tande anpil nan bandi yo ki konn di si te gen ak bagay sosyal ki t ap fèt pou yo, yo t ap depoze lèzam, si yo t ap travay, yo t ap depoze lèzam. Lè y ap fè jan de pratik sa yo, etranje ap tande kòman moun ap mouri, n ap detwi moun, n ap boule moun. Èske gen envestisè etranje k ap pral vin envesti nan peyi a? Èske gen envestisè nasyono yo ki pral kontinye envesti nan peyi a? N ap mande bandi yo, gwoup ame yo, pran konsyans, depoze lèzam. Si nou vle peyi a vanse, fòk nou depoze lèzam e fè Leta obligasyon li menm pou l kreye yon atmosfè ki pwopis pou ke kapab gen envestisè etranje kòm ayisyen pou kontinye envesti nan peyi a. Donk bagay la rive legliz, nou pral kontinye priye. Nou pral mete des activités de prière pou nou stope aktivite sa yo nan peyi a. Wi, nou kwè nan lapriyè, men èske nou panse lapriyè pou kont li sifi? Lè nou wè sa ki pase a, donk mesye yo rantre e pou yo libere, se kont ranson kanmenm. Donk, èske pa gen yon lòt estrateji, pa gen yon lòt fason ke legliz ta ka kontribye pou Di yon lapriyè ki marye avèk aksyon. Wi, paske. Paske n ap viv la, nou nan reyalite an. E reyalite a boule po tout moun la, jodi a. Wi, vle di, la, nou, sa k pase an, se ke mesye yo rantre, yo ale avèk fidèl yo, e yo libere yo kont ranson. Donk, èske nou kapab kontinye ap priye pandan ke se pa vrèman lapriyè ki mete moun yo deyò la, paske yo bay lajan pou yo sòti. Pou yo sòti. Non, Labib li klè. Li di priye e aji. Priye e aji, se oubyen ou kapab di pri e aji. Labib li klè. Men, nou menm, gon fason pou nou aji. E se sa k fè ke legliz, lè nou fin priye tou, nou prevwa dòt aktivite. E nan dòt aktivite sa yo, nou pral mande vrèman otorite Leta. Paske se Leta ki genyen tout mwayen nan men l pou garanti sekirite pèp la, pou stope fenomèn kidnaping nan, pou rann lavi a kapab à la portée de tout Ayisyen. Enben, se sa k fè ke nou prevwa dòt aktivite ankò, aprè jou de priyè nou pral mete yo, nou prevwa dòt aktivite ankò pou nou kapab, donk, fòse otorite Leta yo pou yo pran responsabilite yo. M ap pwofite pou m di otorite Leta yo, tande byen, Leta pa kapab fèb. L'État doit être fort. Pèp la te vote nou, se pou nou kapab bay rezilta. Nou pa ka rete les bras croisés devan fenomèn sa k ap pase la. Se pou Leta òganize nou pou nou kapab rann lavi a reprann an Ayiti ankò. Paske nou vin rann jodi a tout Ayisyen pè Ayiti. Tout moun se kite y ap kite peyi a. Donk, kote responsablite nou Leta? Nou pa ka mete nou rete les bras croisés. Donk, nou menm legliz, non sèlman n ap priye, men nou pral fòse Leta pou l pran responsabilite nou, epi nou menm tout aktè konsène nan peyi a, fòk nou arive chita ansanm. Li klè, fòk nou chita ansanm. Pa egzanp, m t ap reflechi sa. Ann nou wè. Te sou chita ansanm nan, epi ou pale de yon medyasyon pou rezoud pwoblèm nan. Se pa demach sa m wè legliz la angaje la, piske la moun yo, yo nan lari prèske chak dimanch, e akote plizyè sektè nan lavi nasyonal la, ap mande yon sèl bagay. Èske sa ta vle di o nivo de legliz la nou pa antann nou sou objektif batay ki angaje la jodi a pa rapò ak fenomèn sa a, fenomèn ensekirite a an patikilye? Trè byen. E koute, pandan legliz la, li nan lari a, ebyen nou menm, ankò nan menm legliz la tou, n ap chache negosye pou nou kapab jwenn yon solisyon ki pli rapid, yon solisyon kote tout moun, donk, ap jwenn, ap retwouve yo ladan l. Pa egzanp, m ap toujou di yon bagay, lè yon moun gentan rantre lakay ou, moun nan rantre lakay ou, ou gen de fason pou mete l deyò. Swa ou gen yon fòs, ou gen fòs ou plis pase moun nan, ou pouse do l mete deyò, oubyen si w pa ka mete l deyò, ou oblije chita avè l pou chita avè l pou negosye, donk pou moun nan kite kay la kanmenm. Donk la, nou oblije chita. Donk pandan pèp la nan lari a, nou menm legliz avèk tout aktè konsène yo, donk nou dwe jwenn ansanm le pli vit ke posib pou nou di bon, kriz sa, si se mwa pwochen n ap jwenn yon solisyon, an nou antann nou pou mwa pwochen, an nou antann nou pou 2 mwa, 3 mwa, nou konnen bon kriz sa yn fwa pou tout nou jwenn yon solisyon. Donk sa li kanmenm, mwen menm pandan legliz la nan lari a, ebyen menm legliz la, menm aktè, nou kapab di sosyete sivil la, e tout moun ki konsène, n ap travay ansanm pou nou jwenn yon solisyon pli vit ke posib pou ke nou ka sòti pandan legliz la li menm li kontinye donk ap fè travay li, n ap priye epi n ap di bon fòk ke kanmenm nou jwenn yon solisyon, sa pa ka rete konsa. Donk pèp ayisyen. Èske w d'avi pastè, paske avi yo vrèman pataje, e lè n ap gade anba live lan, e ni sou Facebook ni sou YouTube, gen de kesyonman k ap poze la an pwofondè. Èske w panse ke sa k rive Dikini an ta gen men politik dèyè l, paske sè dènye jou, legliz yo pran lari pou denonse sa k ap pase nan sosyete an, denonse yon seri de mezi pouvwa an plas la vle pran, paske nan analiz anpil moun ap fè nan peyi a, sanble gen yon konivans, la a pa gen dout ankò, gen yon kòkòday ant le pouvwa an plas e le banditisme nan sosyete an, paske premyèman yo vin avèk yon mezi ke yon lwa finans te fin pran. On konferans de près elimine l e tout moun wè ke mezi sa a, li sèlman fè bè kriminèl yo sèlman. Se ke jounen jodi a, se detente moun de byen, detente komèsan, detente de moun ki gen ki de grand enpòtans nan sosyete an, epi voye w a la bouchri, san pyès akonpayman, ou pa wè lapolis, kounye a yo fè va sou ou jan yo vle. Èske daprè ou menm, ou pataje opinyon lari an ki ta lese konprann ke sa k ap fèt jounen jodi an, dènye anlèvman k fèt nan legliz Dikini an, se yon mesaj klè ke yo voye bay legliz fas avèk angajman l ke l pran nan sosyete a nan dènye tan sa yo? Nou kwè ke se pa premyè fwa legliz la atake. Yo t atake deja yon legliz nan Dèlma 31, yo t antre nan lakò te kidnape pastè avèk fidèl. Ebyen tout sa k ap pase la, nou kapab di se feblès Leta a. Se feblès Leta a, kote ke Leta li menm an li menm wè. Ou menm ou pale de feblès, anpil moun pale de konplisite. Ou anlve konplisite an, ou chita sou feblès Leta oubyen konplisite Leta nan tout sa k ap fèt la? Ekoute non, m pa ka di mwen anlve, chak moun kapab fè analiz pa yo, fason yo konprann kriz la. Ok. Dakò, chak moun fè analiz fason yo konprann kriz la. Men, mwen menm, mwen itilize mo feblès la. E nan mo feblès la, si w ap detaye l, m kwè ou kapab detaye, w ap jwenn tout sa ke w ta bezwen, konotasyon w ta bezwen ba mo a, w ap jwenn li. Mwen itilize mo feblès la. Donk, se feblès Leta. Leta, fòk nou jodi a nou wè Leta li fèb. Pa egzanp, tout sa w di la yo, men mwen menm pèsonèlman, se kounye a m ka di w m santi m plis an sekirite toujou. Lè machin mwen, m nan machin mwen, kounye a vit mwen detente, tout moun wè m. Tout moun wè w. Tout moun, lè m avèk sekirite, moun wè, lè m pa gen sekirite, moun wè. Donk, jodi a, nou santi sa rantre nan kad feblès Leta. Men sa pa dwe rete la sèlman. Sa an nou ale pli lwen ke kriz la. Pli lwen ke kriz la toujou. Pa egzanp, koute sa k ap pase la. M ap pwofite pou m di sa tou. Pèp ayisyen, gwoup yo ki gen zam nan men yo a, Leta ayisyen, an nou evite peyi a tonbe nan yon gè sivil. Paske jodi a, tout kondisyon reyini pou gen yon gè sivil nan peyi a, pou gen yon revòlt popilè nan peyi a. Anben, kiyès? Se Leta ki ògàn regilatè sitiyasyon an, ki kapab li menm. Donk, si Leta santi l fèb, li pa ka pran responsabilite li, anben ke Leta tire lareverans. Trè byen. Ke Leta tire lareverans pou di bon mwen ka mwen pa kapab, mwen pase out de atribisyon mwen, peyi a fin peri, an nou evite peyi a tonbe nan yon katastwòf san parèy, ebyen bon, nou menm pèp ayisyen pran responsabilite nou pou nou fè peyi a mache. Paske jodi a, tande non, fòk nou trè pridan pèp ayisyen. Mèsi pou kesyon sa paske m t anvi di bagay sa. Koute, si peyi a tonbe nan yon gè sivil la, pa bliye Ayiti aktyèlman se yon peyi ki gen anpil resous minyè. Lè n tonbe nan gè sivil, enben entènasyonal la pral vin mete pye. Lè sa a, resous minyè nou yo p ap sou kontwòl nou ankò. Y ap sou kontwòl fòs okipant la. Alò, pèp ayisyen, an nou entèlijan. Gwoup bandi yo ki gen zam yo entèlijan. Otorite Leta, si w pa ka pran responsablite w, tire lareverans pou peyi a sove de katastwòf sa. Paske si yon gè sivil deklate nan peyi a, tout moun ap pèdi, Ayiti p ap egziste ankò. E nou gen dè mwayen pou peyi a soti nan sa l ye la. Koute, la vie est courte mesye. Tout sa nou wè tande, an nou sa n ka fè pou sove peyi a, an nou fè l. Pa gon sakrifis ki twò gran. Paske lè w papa, ou gon fwaye, ou pran responsablite fwaye ou gon kote ou pa ka pran responsablite a, tan ke ou rete nan yon sitiyasyon pou madanm pitit vin san respè pou ou, ebyen prefere ke ou menm ou tire lareverans pou di fanmi nan bon, mwen rive nan yon kote m pa ka pran responsablite mwen, ebyen bon, mwen menm sa pou m fè a m tire lareverans ladan l. Merci beaucoup Pasteur Calix Fleuridor. E an reyaksyon gon oditè ki di demon an, alò piske pastè a t ap pale demon, de demon, li di demon an se nou menm les Haïtiens, demon an se pastè a, se mwen menm, se lòt sektè ki pa vle chita ant yo. E an giz de reyaksyon, nou gen avèk nou an liy pastè Forge, pastè Forge, jounen jodi an Guerrier, tout moun ap kesyone yo, Konferans emosyonèl premye minis lan, li sèlman fè bè bandi yo. E konsta gran Guerrier, nou rankontre yon pil machin plak AA, plak BB, vit yo nwa kou lank. E nou menm nou plonje nan yon pafèt enkyetid. Nou menm k ap pran dè zangajman, k ap pran dè risk, e nou te panse mezi ke Leta te pran an, nou te mache dèyè l, nou peye 10 000 goud nou, yon konferans de près antre lwa finans lan. Non sèlman konferans de près la antre lwa finans lan, lè yo fin pran mezi sa yo, pa gen pyès akonpayman polisyè pou popilasyon an. Nan yon seri de zòn ki repite zòn danjerez, n ap pase ladan yo, nou livre. Nou livre, tout je ap gade nou, ou pa menm wè on patwouy lapolis. Patwouy lapolis yo ralanti, sanble gon konplisite pataje nan sa k ap fèt nan sosyete an. Anpil moun di ke nan dènye tan sa yo, legliz lan pran dè pozisyon dirèk. On pati nan legliz la, pa egzanp, pastè Gérald Bataille ki angaje l, ki riske l, pastè Forge, yo di non, Abraham di sètase, on peyi pa ka kontinye konsa. Anpil moun di ke sa k pase Dikini an, s on mesaj yo voye dirèkteman bay legliz la. E lè n al an pwofondè, èske se pa yon verite? Paske machin ki anlve pastè lan ak fidèl yo, vit li tente. Se yon pikòp vit tente. E l pa gen ni plak SE, li pa gen ni plak ofisyèl. Epi, moun laba ap swiv anlèvman an. Moun ki t ap swiv sèvis lan ap swiv anlèvman an. Mwens Lapolis Nasyonal Dayiti. Non sèlman yo fè anlèvman an vre, an dirèk, yo soti Dikini, yo bat tout pakou yo gen pou yo bat lan, pou yo ale ak moun yo nan baz yo. Èske pa gen yon konplisite menm de lapolis nasyonal, yon konplisite menm de chèf gouvèneman an, yon konplisite de otorite nan peyi an pou yo te fè plezi ak bandi yo? Kijan legliz wè mesaj sa a e ki reyaksyon legliz pral genyen? Pastè Forge, bonjou. Bonjou Bob, bonjou Guerrier e bonjou IPR. E nou salye tout pèp ayisyen an. Bob, li enpòtan pou jounen jodi a, nou pa ka rete nan langay de bwa. Fòk nou di bagay la jan li ye. Se yon krim deta, yon krim kote ke ki òganize pou yo fè sosyete a soufri. Avan ke m ale pli lwen, mwen vle site deklarasyon sa Martin Luther li fè. Li di, Un homme meurt lorsqu'il refuse de défendre ce qui est juste. Un homme meurt lorsqu'il refuse de se battre pour la justice. Un homme meurt lorsqu'il refuse de prendre position pour ce qui est vrai. Nou menm, nou pa ka nan langay de bwa. N ap di bagay la jan l ye. Wòl levanjil se anonse la bòn nouvèl e denonse egalman lè deriv. Nou anfas yon Leta bandi ki ap kosyone aksyon bandi. E mwen menm, mwen wè sa se yon aberasyon pou ke nou nan yon peyi Bob ki genyen 80 pousan kretyen ladan l. Moun ki di yo se moun de byen k ap sèvi Bondye, epi pou yon ti minorite 20 pousan ap fè tout dega sa yo ann Ayiti. 80 pousan sa a ki se fòs moral peyi a, ki se legliz, yo pa pran desizyon oubyen poze dè aksyon ke yo ta dwe poze pou yo libere Ayiti. 80 pousan sa a, yo di se moun de byen yo ye, yo senpleman ap tann kilè pou bandi, m pa konnen moun ki kosyone bandi yo rele yo pou yo al jwe wòl milieu de jeu, sa nou rele ankò, pou y al fè, kòman bagay sa rele, pou y al fè entèmedyè a, pou y al, pou san pèp la. Se lè pèp la fin mouri, kadav li fin mouri, n ap tann kilè pou yo rele nou pou n jwe wòl milieu de jeu, pou n fè negosyasyon. Mwen menm m pa wè l konsa e m kwè pa gen anpil moun ki wè l konsa. Fòk legliz la li gen yon langaj ki klè. Li di mal la se mal ke li ye, mechanste se mechanste ke li ye. Donk mwen salye prezidan federasyon an, se prezidan pa m li ye, malerezman m ap pale konsa, men fò legliz la li pran desizyon pou l pran an, leve kanpe. Nou pri, n ap priye lontan. Mwen kwè nan lapriyè. Mwen kwè anpil nan lapriyè. Men, kantik la di se priye e aji. Èske m ka fè tout tan m ap priye pandan ke y ap krache sou fiyèl mwen, pandan m wè san pèp la ap koule? Èske m ka fè tout tan m ap priye pandan ke kadav pèp la atè, y ap mache kidnape menm andan legliz? Sa rive twò lwen. Sa rive twò lwen. Alò, byen antandi, yo kalifye mwen avèk pastè Batay kòm pwotestan, kòm chimè, paske yo di pwotestan chimè yo ap priye, epi kretyen yo devan letwòn. Men se devan letwòn mwen rantre pran, se devan letwòn mwen rantre pran advantis yo. Ah wi, ah wi. Yo al pran advantis yo devan letwòn, yo di chimè yo pran lari. Bon, m pa gen pwoblèm, yo te konsidere Martin Luther King kòm chimè tou. E mwen menm, mwen kwè se aksyon ki pou poze. Aksyon ki pou poze. Donk, si nou rete kwaze bra nou konsa, demen oubyen pita l ap pi tris. Fòk nou kapab, gade byen, nou pran lari a pou nou denonse sa ki dwe denonse, paske kidnapin nan fò nou denonse l, enjistis la fò nou denonse li, vyolasyon konstitisyon an fòk nou denonse l. Donk, bon, Mèsi. Mwen di mèsi egalman, bon, m ap tou pwofite a tout moun ki te sipòte e bèl aksyon sosyal pou dam sa ki te gen pwoblèm e bon, m konnen w te al nan yon antèman tou e tout sa se son dè aksyon ke nou menm nou kapab poze. Mwen kwè legliz la te reponn e poze yon bèl aksyon e m konnen Bob ou menm tou se ou menm ki ankouraje nou fè sa. Fò w ta ban nou ti rapò tou de antèman 3 timoun sa avèk mari sa ki se rezilta yon peyi ki pa ofri moun anyen, e ki se kidnapin, ki pa gen afè sosyal. E moun sa yo ap plede rele bandi nan katye, nan katye defavorize yo. Se paske Leta a responsab ki fè k ap mache kidnape moun. Men li lè li tan pou n fini avèk Leta moribon sa a, pou nou kapab gen yon sosyete ki jis kote tout moun kapab anvi viv ladan li. Donk, mwen mande nasyon an, pwotestan yo, an nou leve kanpe. Nou pa ka touye tout 112 mil lan, 12 milyon an. Si nou ap leve kanpe, nou di nou pa dakò, ebyen bandi yo, legal yo, ki mete zam nan men bandi parèy yo, yo a oblije lèse pouvwa pou nou kapab viv nan peyi Dayiti. Mèsi. Donk, Pastè Forge, mèsi bokou. Mèsi avèk Pastè Gérald Bataille e tout lòt pastè ki te pran angajman pou te ka akonpaye de moun ki te nan de sitiyasyon ekstrèmeman difisil ki te vin nan radyo an. E nou pwomèt ou sa nan tout transparans. Men pastè, anpil moun di yo pa konprann sa k pase Dikini an. Sanble se yon mesaj dirèk ki voye bay legliz an fonksyon de pozisyon n ap pran nan sosyete a nan dènye jou sa yo. Ou davi? Ebyen, etandone ke mesye le prezidan te di kon l ap bay yon ti tap. Yo ban nou ti tap pa nou an. Yo kòmanse ban nou ti tap pa nou an. Mèsi bokou. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Donk, sitiyasyon vrèman konplike. E maten an, e nou konnen ke jefò dyaspora ap fè pou Ayiti pa t rive nan kafou ke l ye la a. E nou pral ouvri liy pèsonèl nou avèk des gens de la diaspora, moun lokal kapab entèvni paske liy radyo a gen kèk ti pwoblèm, ti enpèfeksyon, men si w ka eseye rantre, rantre, men si w ka pase pa telefòn dirèk nou, n ap fè sa pou n mande w kisa w konprann de Ayiti jounen jodi an. Guerrier. Legliz Episkopal Dayiti mande kretyen yo pou pa pè. Nan omeli li, prezidan komite pèmanan Legliz Episkopal Dayiti, Kominyon Anglikan, Reveran Pè Fritz Désiré lanse yon mesaj lapè bay pèp Bondye ak tout moun bòn volonte pou di yo, yo pa gen dwa pè malgre angwas ak soufrans sitiyasyon sosyo-politik peyi an koze. Yon mesaj lapè, men egalman ki gen espwa tou, se akòz, daprè sa pastè a fè konnen, fèt Pak lan rive ane sa nan yon kontèks patikilyèman difisil ak kriz sosyo-politik li an ki montre, ki pa montre okenn siy apezman ak yon sitiyasyon ensekirite ki rann majorite sitwayen yo prizonye lakay yo pa pè pou yo pa anlve, pou yo pa vyole, pou yo pa tiye yo, se sa lidè relijye an fè konnen. Men tou li raple ke evenman sa yo te deja anonse e ke pèp Bondye an pa genyen pou l pè rezireksyon Kris lan ki montre li, anfèt, se yon sous de jwa ak esperans. E pou rezon sa, nou dwe kontinye rejwi, nou dwe kontinye loure Bondye avèk tout enstriman nou genyen nan men nou, se sa Pè. Fritz Désiré fè konnen. Toutalè, n ap pral eseye rantre an kontak avèk doktè Griguaire e kèk lòt moun tou, pwobableman pastè Odalis ke yo te kidnape. N ap pral fè kontak yo toutalè. Men genyen pastè Bilda ki li menm vle plase yon mo, men rapidman, ki pral pale nan non konsil legliz evanjelik Dayiti yo. Jean Bilda Robert, bonjou. Bonjou, nou salye Dieuseul e Frè Ronel. Nou la maten an pou n antanke legliz, nou ale nan menm liy pastè Calix, nou ale nan menm liy pastè Paul e pastè Gérald Bataille. Paske travay sa se yon travay dekip ke li ye. Sa k ap pase anndan peyi a, li revòlte nou, li revòltan. Lè w gade yon jèn dam, yo pran l, yo vyole l, yo tiye mari l. Lè nou gade de pastè dan le sid yo tiye, lè nou gade de jèn ke yo vyole, ke yo kidnape, lè nou gade de fanmi ki ap kriye, nou gen radyo, tele Karayib ki la kòm yon ranfò, yon fòs, Bob C, Dieuseul, Jean Renel, chak maten, yo tounen yon tribin kote ke tout moun se la yo gen rekou yo pou yo ale, pou yo pote yon plent e anpil fwa yo jwenn de solisyon e nou pwofite pou nou di yo mèsi. Donk se moman plis ke jamè pou nou konprann sa k ap pase a, nou pa kapab kontinye nan vwa sa a. Se yon vwa ki mande ke pou nou genyen yon mouvman konsète. Se pa yon kesyon de legliz advantis, legliz evanjelik, legliz batis, legliz pwotestan. Se yon kesyon de pèp la, peyi a, Ayiti nan twou. Nou tout nou dwe fè yon sèl, yon veso pou nou di ann avan. Sèt, premyèman, antanke kominote evanjelik, kominote pwotestan, nou kwè dan lapriyè. Lapriyè li fondamantal e li nan tout Bib la nou wè lapriyè. Men tout moun ki t ap lapriyè yo, o dezyèm faz, se faz kote yo òganize yo, yo denonse pratik la, yo poze dè aksyon. M kwè ke nan jou k ap vini la yo, la kominote pwotestan gen dè aksyon pou li kontinye poze. Paske nos frè, pastè Fòs, pastè Bataille, la Federasyon Pwotestant, epi lòt enstitisyon ankò, gen anpil aksyon ki poze, la sosyete sivil, gen anpil aksyon ki poze. Donk nou pale de yon kontinite. An se sans, nou gen aksyon sou le plan administratif pou ke nou adrese, pou ke la kominote kontinye tande vwa nou, pou nou ekri, pou nou di ke sa pa ka kontinye. Dezyèm aksyon, nos institutions, anndan peyi a, lè w pran la kominote pwotestant, lè w pran kantite lekòl, lopital, òganizasyon ke nou genyen, apò ke nou pote anndan kominote a, apò ke nou pote anndan peyi a, nou kwè ke si tout enstitisyon sa yo, yo di bon, jodi a, nou pa kapab kontinye yon bagay konsa, nou pa ka kanpe, nou pè, n ap tranble, y ap avanse sou nou, yo pran madanm nou, yo vyole, yo tiye pitit nou, epi chak moun ret nan ti kwen pa yo di, bon se pa ti gwoup pa m nan, a bon m ap fè, m ap rete la, m ap kontinye avèk ti aktivite mwen, m ap kontinye avèk revèy mwen, m ap kontinye avèk konferans mwen, m ap kontinye avèk isi, epi pandansetan, chak kou y ap avanse, y ap avanse sou nou menm. Donk nou dwe dè enstitisyon ki nan kominote evanjelik e pwotestant lan pou nou di non, pou nou kanpe, pou nou montre ke nou se yon fòs. E twazyèm nan, e twazyèm aksyon ke nou dwe e kontinye poze, nou dwe kanpe pou nou mache, pou nou bay, pou nou eksprime nou. Lòske n ap mache a, se eksprime n ap eksprime nou. Lòske dimanch yo, nou rete lakay nou, tout moun rete fèmen, trankil, epi fè ti aktivite yo, epi y ap tann kilè gon kri ki fèt nan lòt pòt ankò. Non, sa pa kapab kontinye. Yon sosyete pa ka kontinye konsa. E lòske n ap pale de devlòpman, lè w imajine Bob C, lè w imajine Dieuseul, Pierre Renel, chak maten, èske yo menm yo kapab a yo menm mete yon antrepriz pou yo ede tout pèp ayisyen? Non! Fòk gen dè envestisè ki vini, fòk gen dè moun ki vini pote apò. Kòman yo pral pote apò a la? Nan ki kontèks sa yon moun pral envesti a la? Nan ki kontèks sa yon timoun ka etidye la? Nan ki kontèks sa yon inivèsite ka fonksyone? Pou tout moun rete konsa, epi yo di bon, pastè Fòj fè mouvman, e pastè Gérald, e sosyete sivil la, dè milye, dè milye de moun sòti, epi se fini. Non, nou dwe montre ke sa pa kapab kontinye. Ou imajine pandan semèn sent lan, gen dè kominote, gen dè katye ki boulvèse, toumante. Ou imajine dè dam, ou imajine dè paran, ou imajine dè timoun ki yo twomatize, yo wè moun ap mouri devan yo. Donk, an se sans, gen omwen 3 aksyon ke nou dwe kontinye. Nou dwe, sou le plan administratif, pou nou kontinye ekri, sou le plan espirityèl, pou nou kontinye priye, e sou le plan. nou fèmen. Kou lè y ap antre nan òganizasyon an, y ap vin nan sèl òganizasyon sa, yo antre, yo pran moun y al avè l, epi yo fèmen. Lè sa kounye a òganizasyon pral kòmanse pral fè petisyon. Non, se jodi a menm pou nou di sa nou pa kapab kontinye avèk li. Nou soufri twòp e antanke fòs, antanke pèp, nou dwe leve e kanpe pou nou di sa nou pa kapab. E nan jou k ap vini yo, antanke òganizasyon, antanke estrikti, n ap kontinye chita menm jan nou kòmanse chita deja pou nou byen òganize, byen atikile. M ap lanse apèl sa. Kèlkeswa legliz ki sou teritwa la, kèlkeswa enstitisyon ki sou teritwa la, lòske yo va lanse apèl sa legliz, souvan nou pale de 50 pousan ke nou ye. Lè sa a, se pa di bon, sa a se yon bagay pa m. Men, lè li rive devan pòt kay pa w, n ap kontinye kanpe pou ou, nou p ap di n ap kite w pou kont ou. Men konnen ke ou te ranfòse pou aksyon sa fèt. Donk jodi a, nou bay yon repons pou nou di sa pa kapab kontinye, epi pou nou ranfòse frè nou yo ki t ap travay menm jan nou te la nan mach la, pastè Gérald Bataille, pastè Floyd, nou te la, nou te kanpe, nou te pwononse nou, pou nou kontinye avèk la Fédération Protestante, le CEEH, le Concile des Églises Évangéliques d'Haïti, avèk tout antite sa yo, n ap met tèt nou an fòs, n ap ansanm, n ap reyini, n ap planifye pou nan jou k ap vini yo, pou nou di sa pa kapab kontinye konsa anndan yon sosyete. Mèsi anpil, mèsi anpil, pastè Jean Bilda Robert, ki t ap pale nan non Konsil Legliz Evanjelik Dayiti. Dieuseul, lorsqu'on s'éloigne, on s'accroche à toutes les branches, paske.